Rara se plis pase mizik. Se batman kè pèp la. Se kri yon nasyon ki pale ak tanbou, ak banbou, ak kè li. Chak sezon Pak, lari Ayiti tounen yon sèn. Kote tradisyon pran lavi, kote memwa ak rezistans fè tèt ansanm pou chante listwa yon pèp. Rara, rara se yon vwayaj ki soti nan rasin. Li soti nan tan lesklavaj. Li travèse tan, epi jodi a li toujou vivan. Li vivan kòm zouti pou selebrasyon, pou pwotestasyon ak pou inite. Nan chak lari, nan chak kwen, nan chak rèl ak ritm, se yon istwa k ap rakonte. E se vwa pèp la ki pa janm sispann pale. Ann fè yon ti pale de rara. Rara gen rasin nan tradisyon vodou ak kwayans popilè. Li souvan fèt nan sezon Pak. Li se yon fòm ekspresyon espirityèl ak rityèl. E li sèvi tou sou fòm revandikasyon sosyal oswa politik. Enstriman ou kapab jwenn nan rara tankou tanbou, banbou, kònèt, graj, avèk enstriman tradisyonèl. Moun yo mache lari a pandan lontan, pafwa soti nan zòn riral pou ale nan vil. Li pi souvan fèt avan Pak, ki se Karèm, ki diferan de bann a pye a. Bann a pye a, se kisa l ye? Bann a pye a plis asosye avèk fèt, kanaval, oubyen evènman ki pa relijye. Bann a pye a plis oryante sou yon bouyon, konpa, sou rara modèn, sou dans k ap mennen, mizik ki popilè, tou sa. Yo fè son yo soti avèk pistòl, graj, bèl kout tanbou, elatriye. Enstriman nou kapab jwenn, n ap jwenn graj, tanbou, senbal, kès, klòch, tanbou metal, saksofòn, e pafwa DJ. Moun yo danse nan lari oubyen nan yon espas. Deplasman moun yo mwens long oswa rityèl pase rara. Bann a pye se plis animasyon ak dans. Rara se plis espirityèl e tradisyonèl. Se te avèk nou, Kensley Marcelin. Moun nan pa pare nou 1 2 tès. Tout Traffic Show, bay rèd men cho ki cho. Traffic Show, on the mic yeah, show, show.